idantite Leta k ap dirije yon sosyete. Pase dirije pou w dirije fò w prevwa. Si viv ansanm nan pa te bon pou gouvènman, li pa t ap janm kite y ap mache kase kay a moun, vòlò bagay a moun, piye bagay a moun. Pase li t ap deja mete l nan wòl li. Men plis ke tan li bon pou li sa l ap fè a, yo gen menm bòs, menm patwon, se sa k fè li kite y ap fè sa y ap fè a. Depi kilè w nan espas sa la menm? Nou prèske gen mwa edmi depi nou nan espas la. Nou te yon lòt kote anba, kounye a la viv ansanm kouri dèyè nou, nou moute la. Kilè nou moute la? Nou moute la maten an. Men, pandan nou la, poko gen enstans? Non, nou pa gen enstans. Pase de ak vòlò yo, yo gen menm bòs, menm patwon. E menm patwon yo genyen. Nou ret tann dat nou, n ap fè, n ap rele sekou, yo pa janm pote nou sekou. N ap rele anmwe, yo pa janm rele, yo pa janm pote nou sekou ditou. Pa gen youn ki mande nou sa nou pot pou yo. Men, yo di nou nan kad operasyon k ap mennen kont bandi yo, Kenyan yo. Pa yo pa fè anyen pou nou. Pa yo pa fè anyen, yo pa itil nou anyen. Kenyan yo pa itil nou anyen. Okontrè, Jeff ki t ap goumen pou nou, Kenyan yo, lè yo parèt, depi Kenyan yo parèt, bon se touye yo touye Jeff ban nou. Yo tiye Jeff. Nou ki, moun ki pa gentan soti nan kay nou yo, yo boule yo, yo piye kay yo, lè fini, yo touye moun yo ki te rete anndan kay yo. Se nou ki te gentan soti, ki pa t ankò dòmi, ki gentan soti, ki pa mouri. Aprè, konbyen moun ki mouri lòt bò? Gen anpil moun ki mouri lòt bò a, nou pa ka regle yo. Nan Anglad, Anglad pwolonje, nou pa ka regle yo. Anpil moun. Donk, moun ki la yo, se nan Anglad nou soti? Wi, nou soti nan Anglad. Anpil moun. Men gen nouvèl ki fè konnen ke nou pran lari se aprè lanmò polisye Jeff. Nou te chache yon espas, nou te lonje nou, nou reziye nou, nou nan espas la. Men se Jeff ki t ap goumen pou nou devan, kounye a yo touye Jeff. Nou pa gen okenn apui ankò. Bandi Viv Ansanm anvayi nou jan yo vle. Nou oblije pou nou oblije kouri soti. Kisa w swete k fèt pou nou menm? Enben, mwen m pa bezwen, sa m bezwen ki pou fèt, m bezwen pou idantite lapolis la di m, èske se li k ap gouvène oubyen èske se Viv Ansanm k ap gouvène? Pase anvan w dirije fò w prevwa. Si, fò w prevwa anvan w dirije. Si sa Viv Ansanm ap fè a pa t bon pou idantite lapolis la, li te deranje, li pa t ap kite l fèt. Pase se li k ap dirije. Ou pa ka w ap yon gouvènman ou ye, w ap dirije yon foul, epi pou kite yon sèl grenn moun ap twouble lapè piblik, ou pa janm di ni moute ni desann. Ou pa konprann sa m di w la non. Se bon li bon pou li fè l kite l fè l. Si li pa t bon pou li, li pa t ap kite l fè l paske li gen menm bòs avèk Viv Ansanm, menm patwon. Kote w wè sa? Alò si li te pa t bon pou gouvènman, gouvènman an t ap kite l fè l? Li pa t ap kite l fè l non. Paske li t ap wè se yon wont pou li. Bon, si ta pozisyon nou menm kòm jounalis se ta leta nou ta ye. Alò, nou t ap dirije yon foul. Alò pou nou kite gran jou nan figi moun, y ap deboure tout kay, vòlò bagay moun, touye moun, piye moun. Alò nou t ap kite l fè sa, nou pa t ap wè li pa t ap bon pou vizaj nou. Se plas nou k pa la wi. Se plas nou k pa la. Ou te abite Solino ou menm? M abite nan Anglad. Se nou ki kenbe Anglad pandan 2 zan. Yo pa kite yon grenn kay pou nou. Menm chodyè elektrik se nou k achte sa. Yo fouye tou, yo pran poto ma yo, yo vòlò chodyè yo. Yo koupe fil kouran yo. Oubyen eske se Viv Ansanm k ap dirije?